M salye chak moun k ap gade videyo sa epi k ap tande l tou. Ki toujou abòne ansanm avèk chanèl sa. Nou salye tout moun, nou salye Ilfo, nou salye chak moun ki ede nou pataje videyo a. Èske yon timoun pa dwe gen bon levasyon? Kòman nou leve timoun nou? Èske nou ba yo bon levasyon? Paske yon timoun ki pa gen bon levasyon, li kapab fè paran l wont demen, li kapab fè paran l kriye tou. Paske timoun nan depi l piti pou kapab leve l jan ke ou ta dwe leve l la selon Labib, si w se kretyen oswa kretyen, sèvitè Bondye ou se sèvant Bondye tou. E kòman ke nou ta dwe leve timoun yo? Paske lè w gen yon ti pyebwa, e depi ke li tou piti, pou w ap siveye ti pyebwa sa. Si l pran yon fòm kwochi, l ap grandi, l ap grandi a tout fòm kwochi a. Lè l ou rive yon wotè, ou p ap kapab drese pyebwa sa ankò. Men timoun yo, nou dwe ba yo bon levasyon pou yo pa fè nou wont demen. Se konsa, Bondye li menm, l ap ban nou sa ke nou merite a. Ok, n ap fè yon ti poz. Talè nou pral gade nan ki vèsè ki pale de levasyon timoun yo, kòman yon paran dwe leve timoun, daprè Labib. Wi, nou retounen ansanm avèk vèsè a pou ou. Pou chak moun ki toujou tande epi gade videyo sa, ede nou pataje videyo an. Bondye p ap manke pa beni w. E nou gen dimanch 5 septanm 2021 an. Dimanch 5 septanm 2021, nou gen yon tit ki di responsablite paran anvè timoun yo. Nou gen yon lekti, se Pwovèb 29, vèsè 15 a 17. Nou genyen tèks dò, se Pwovèb 19, vèsè 18, ki di, Korije pitit ou yo lè yo piti toujou, men pa bat yo jouk ou touye yo. Se konsa pou kapab ede timoun ou yo avanse, korije yo pandan ke yo piti, lè yo gran ou p ap kapab korije yo ankò. Se pandan ke yo piti pou kapab fè sa ke ou gen pou fè ansanm avèk timoun yo. Si ou vle fè yo aprann lekòl ou kèlkonk respekte granmoun, e se sa ke pandan yo timoun ou kapab fè sa, men pa bat yo jouk ou touye yo. Gen jan ke ou kapab korije timoun nan, men ou pa bezwen bat li pou domaje li. Se konsa. Leson dimanch la ap gen 3 pwen ladan li. Premye pwen an, kisa yon responsablite ye? Nou poze kesyon ansanm avèk paran yo, kisa yon responsablite ye? Nou gen dezyèm pwen an ki di, kilès ki konfye paran yo responsablite a? Nou gen twazyèm pwen an, kisa ki va rive paran ki pa pran responsablite yo? Kisa ki ka rive paran ki pa pran responsablite yo? Ou menm ki pa pran responsablite w paran, kisa ki ka rive w?